soup joumou, ok? So, hi guys! Hi! M eksite pou m filme videyo sa jodi a. Because, ok, byenveni jodi a nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon ti vlog m pote pou nou. So, m eksite guys. Ban m poze m pou m ka pale avè nou. M prale byen vit pou entwo a pa long. Guys, m te gen pou m t al Bene, ok? I'm sorry for that. M te tris, but kounye a m kontan. M te tris paske m pa t al Bene. So yeah, m te gen pou m t al Bene. Mèt peyi yo, djaz peyi yo. Yo kanpe Bene avan menm. But m te gen pou m t al Bene, pou m t al enjoy mwen. M pa ka ale. Kounye a la, m chèche yon lòt fason. You know, m pa pase fen desanm lan lakay mwen menm. Èske nou konprann mwen? So, kounye a la, m ap mennen nou ansanm avè mwen. Devine kote m prale, guys. Devine, devine, devine. M pa konn si m ap wè l nan tit la de tout fason. M pral Okap! M pral Okap, ok? So, an atandan, mèsi paske w te abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi paske chak videyo m lage, nou toujou gade l, nou toujou kòmante. Mèsi pou kòmantè nou, kòmantè nou fè m plezi. So, now, m ap pran nou avè m. But vlog, guys. Videyo a ap an de pati paske m pa vle fè l twò long. M ap jis kòmanse jodi a, m ap pran nou demen lè m rive because se demen si Dye vle m prale. Epi m ap fè montaj la. Then, yeah, m ap fè l pou nou an 2 jou paske m gen anpil bagay m fè. M pral Sitadèl. So, ann al avè m. Ou ka bliye tonton. Boom, like. So guys, n ap tann, sa n ap tann? Tikè a. Konprann? A di se avyon nou pral monte, nou menm nou pral monte pi. N ap tann tikè, guys, pou n al monte. M pral montre nou machin nan talè. Oh, bon bay wè. Ou filme? Èske nou wè teni m nan bon? L abiye menm jan ak mari l. Really? Imajine tèt mwen san bagay sa. Paske gen van, m pa ka retire l pou l pa lèd. Fè tout tan l ale. Moun y ap byen defann gen. Guys, m pa konn si n ap tande m paske m fatige, guys, m fatige so m apèn rive, m kouche 7 è de tan an wout. Èske nou okouran de sa m ap di a la? 7 è de tan. So, m fatige, m ap fatige. Guys, m tèlman gen sipriz, like, oh, talè. Demen maten, n ap montre m. Guys. Hi guys. Jodi a se yon nouvo jou li ye, dezole paske m pa t pran nou yè paske m te rive m te fatige, imedyatman m t al dòmi, apre sa m te jis sòti nan pita e m espere mete ti bout videyo kote m te sòti pou nou paske m pa t gen tan filme, m pa t pran telefòn mwen. Lè fini m pa vle l dichaj tou guys. So, jodi a premye janvye, m swete nou bòn ane. M swete ane a ke tout bagay nou reve pozitif. So, kounye a, jodi a premye janvye, right? M pral sòti, but m ap fini vlog lan jodi a, paske mwen pral yon lòt kote. M te prèske nan vil la. Kòman la rele? Lari? Ba Okap. So, mwen te ba Okap, kounye a la jodi a m pral Lenbe. Se yon lòt moun. Hein? M pral Lenbe. So, kounye a la jodi a premye janvye sa n ap fè, nou pral manje. Then, apre sa pou n al Lenbe. Pou n al Lenbe andeyò. Joumou, ok? Talè, ban m fè nou wè aksyon sa byen. Premye janvye, soup joumou, tout moun konn sa. L ap fè visye. Ah. Mama. Mama. Tout bon jan. Ou konn kòman moun yo k ap fè bouyon day? Yo, lè y ap fè bouyon an, yo prepare tout viv yo nèt, fèy yo, bagay sa yo. Apre sa, yo pran vyann nan, yo sye l. Tankou e sòs yo pral fè. Yo pase l nan pat tomat, yo sye l, yo sye l. Apre sa, lè vyann nan kòmanse lage, yo pran viv yo, met ladan l. Yo sye viv yo ansanm avèk vyann nan. Yo brase fèy la ansanm avè l, apre sa yo met dlo, yo tou toufe l. Poutan, Benè pa fè l konsa. Benè se dlo ou mete, ou rache fèy la. Lè fini ou prepare vyann nan, ou vide vyann nan ladan l. Men yo menm yo pa fè l konsa. M pa t la, m t ale ba Lenbe, ba Lenbe pa tèlman gen ond. Apre sa tout bagay te anfòm, apre m te fin ale a. Rele papa. Oh, le respect. Mwen Lenbe, ok guys. Yeah, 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 moun ap byen pase nan peyi moun yo la, eh. Ou atake m nan move lè. Ou atake m nan move. Guys, moun yo ale kite m. M t ap fè yon ti kout nan mizik yo a. So, kounya la. Ou atake m nan move lè. Yon ti kout mizik m t ap fè, guys. Yo ale kite m. So, kounya n ap pran wout nou pou nou ale. Au beau milieu de nulle part. Nou pèdi. Wè la nou nan yon zòn nou pa konn kote nou ye. Y ap vin chèche nou. Nou pèdi, guys, si pou nou fè adwat. Mezanmi, sa, nèg sa nou pran la nèg, non fanm. Nou pa konnen. Non nèg, nou pa pran moto. Nan lari a, wi. So, guys, nou pèdi. Nou te jwenn yon bann moun k ap priye nan lari a, n ap danse avè yo, nou mache avè yo. Gen moun ki gen pou vin chache nou, guys. Nou poko wè l la. You see that? Hi, babe. Hi. Hello. Sa w ap fè la, hein? Ou ap nan dlo, w ap pote m sa m ap fè. Amou, sa w ap fè la menm? Hello. Hello. Guys, nou vin nan dlo, nan rivyè a, ok? Nou vin, ann al pran sab la. Mwen a 200, 300 kilomèt de Benè. Ann pa. La nou pral nan Sitadèl, you know. Nou pral byen pase. Se ou lè sa m ap poze vlog lan la, pou m ka fè yon lòt vlog, lè m pral Sitadèl. Pa rale m konsa. M gon pakèt jaden bannann isi a, ok? So. Ou kwè e vre? Yè m wè yon rejim bannann sot la rive la. Ki gen longè sa? M pral nan wout la, m pa t ka di w sa paske w t ap kondwi. Guys, nou gentan tande bri a, m bò lamè, ok? Wè pou n ta wè plaj sa, li tèlman nice. So, m vin konnen plaj sa se chouchou, nenpòt kòman. Se chouchou B ke mwen ye. M vin nan plaj, guys. Chouchou. Guys, premye fwa m wè yon plaj like cute konsa. Ok. Sa vle di. Oh, yeah, oh. Se sa cheri, pran plezi w, pran plezi w. Se ta se mwen sèl k ap jwe pou ou la wi. Bon bagay, deje kote manti kaba. Se Ayisyen nou ye, nou pa diferan non. Ni nou pa inyoran. Se sa wi. Enhen.